Bueno, invito a todos que vayan a darle a suscribirse a la página de WeNation. 509, está buenísimo, man. Well, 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 fanatik Pou Nation mwen yo. Mwen salye nou paske m konnen nou renmen WeNation e WeNation renmen nou tou. Sitou pou fanatik Don Willy yo. M konnen nou renmen Don Willy e konsa tou Don Willy renmen nou. Bon mezanmi m prezante eskiz mwen pou feyton an, Frè ak Sè a, paske m te di m pa t ap rate nou epizòd. E m te vin gen yon gran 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 pwoblèm e kote ke m pa t gen tan vrèman, m pa t gen ase de tan. Nou konn bagay yo deja, mezanmi se pa fòt mwen, se pa movie sèlman mwen travay, nou konnen. E m fè lòt ti travay pa m tou. Bon, e sa k genyen? Nou genyen feyton Frè ak Sè ki sanse, mwen menm m pa pè di sa paske feyton an rabi nan men m. Mwen menm mwen wè sa, feyton an rabi nan men m, m pa wè sa m ka fè ankò ladan l. E m sanse vle mete fen nan feyton an. M ap fini l nan epizòd 31. Men epizòd la ap long wi. La 31 ap trè long paske m ap fini l ladan l. E men m fini l fini. N ap gen yon nouvo pwojè k ap vini la ankò mezanmi. Sa m panse sa l ap pote yon pil siksè avèk chanèl la. Paske mwen menm, mwen menm, m fin ekri feyton an, m p ap ba nou manti. Mwen menm. E m panse ke si m ap travay, m ap ekri, e nou pa ka pa renmen l. Feyton sa m pral lage a, m swete ke pèsòn pa pran l pèsonèl, paske se yon feyton, se yon ide mwen travay, li rele Lavi Reyèl. Lavi Reyèl. Men bon, m pa swete ke yon moun pran l pèsonèl, paske lè m ap ekri, m p ap ba nou manti, si m ap ekri yon feyton, li pa gen yon egzanp ladan l, m pa bezwen ekri l. Fèk moun, si nou sot travay mezanmi, an m di sa, nou sot travay nou fatige, nou ouvè TV nou, n ap gade, pou n ap gade yon bagay nou pa ka jwenn yon leson ladan l. Pou ki rezon? Se pou sa m toujou ekri avèk yon leson. N ap gade Frè ak Sè, si n ap swiv li, n ap wè l gen anpil leson anndan l. Enbyen oke, m gen nouvo feyton m k ap vin la ankò, ki gen yon pi bèl leson ladan l ke Frè ak Sè nou sot gade, nou t ap gade a. Enbyen m swete ke yon moun pa pran feyton m pèsonèl. Paske m konnen gen yon pakèt Ayisyen, sa te rive m deja. M te lage yon movie ki se te Malere pa chen. Lè m fin lage movie sa a, gen yon moun ki rele yon lòt moun, li di men Don Willy fè movie sou li. Mwen pa fè movie sou moun mezanmi. Mwen jis kreye ide mwen e m ekri epi m prepare senaryo mwen epi m soti yon feyton. Epi that's it, ok. Pa bliye kontinye abòne avèk chanèl la, envite zanmi nou abòne pou nou pa pèdi nouvo epizòd ki gen k ap vin la. M di nou sa wi, si m lage yon epizòd la, nou pa jwenn yon moun, nou pa jwenn yon leson pa nou anndan l, m kanpe m pa jwe movie ankò.